Antreprenè, maten an Josma leve m, m pap ba nou manti, m sezi paske rezilta m wè Josma genyen se yon bagay tèt chaje. Youn nan store yo, total konbyen òdè ou genyen ladan? Maten m gen 35 òdè. An total. An total, yè m te gen 24, maten m gen 35 òdè. Total. Depi yè swa, depi yè swa, depi yè swa m a 30 wi. Depi yè swa m a 30, but maten m fè 5 de plis. Sa vle di yè swa n pa t fè videyo pou n te ka montre moun yo, se maten nou te oblije fè l pou n ka montre moun yo. But depi yè swa n a 30, nou gen 5 de plis, sa vin fè 35 òdè pou jounen an. But l ap monte, l ap monte la, l ap monte. But pwomosyon ap byen fèt, tout bagay ap byen travay, donk m panse ke, yeah man. E pou lòt store a li menm, konbyen? Pou lòt store a, ban m verifye pou nou. Ban m monte sou Shopify la pou nou la. Shopify, ban m swipe li la. Nou gen 14 òdè. Nou gen 14 òdè sou lòt store a. Nou gen 14 òdè. An total nou gen, bon, m pa kontwole total, but ban m kontwole chif yo pou nou sèlman. Ok. Ok, an gade mwen sou lòt, ok. Sou lòt store a, m pa kontwole total, ban m kontwole chif yo pou nou sèlman. Paske li ba nou 629 dola. 629. 629 dola pwen 86 pou 14 òdè. An nou di premye a, premye store a, nou gen yon total de 6965 dola k antre, plis konbyen? 629. 629. Li pa gen lòt ti santim dèyè l bagay sa yo? Yeah, of course. Pwen 86. Pwen 86. Sa vle di la, antreprenè, total Josma gentan 7594 pwen 86 dola k antre nan 2 store yo. Kòman w santi w Josma? Good man. Ou kontan m ap wè si m ka ouvri yon lòt store ankò. Le goût de ça! Yeah. Ou kontan w gade m wè si m ka ouvri yon lòt store ankò. I don't know, but I'm just playing. E blag m ap fè, but poko kounya. Paske m ap focus sou sa o plis. Nou fèk mete bagay sou li, nouvo pwodui. M fèk mete sou nouvo pwodui. M pa konnen si n ka montre moun yo ekran, but ou si sit la. Si n pa afiche sit la tou, paske m pa vle fè anyen ki gen rapò avèk nou menm. Ok, m pa vle fè anyen ki gen rapò avèk nou menm. Kòmsi se nou k pral achte, pral fè m gen plis bagay. Non. Se yon Josma pa konn anyen ditou, ki pa gen moun ditou, ki just fè yon store epi k ap fè pwofi. E sa fè nou pa janm montre ekran an. Bon, m pa konnen si nan fen an nou ka toujou montre yo si nou vle. But, men sa fè m pa janm montre ekran paske m pa vle nou gen anyen ki gen rapò avèk mwen menm. Ditou, ditou. Jan w di a nan fen an, epi nou gen dwa bay sit la. Sit la epi moun y ap monte, y ap revize tout bagay, konprann, pou yo wè non sit la, epi si yo vle tou, yo ka kontinye sipòte w. Men pandan n ap fè challenge lan la, m garanti w, si nou pran yon sit la, nou mete sou TikTok ou a, nou fè yon videyo ladan, nan mwens ke yon jou, w ap fè nenpòt 30, 40 mil. Pa vre, pa lage l tout bagay sa. Konprann? Se poutèt sa, nou kache sit la, depi n ap montre yon kapti, nou bouche tout bagay yo, tout enfòmasyon yo, yon fason n ap fè. Sèlman n ap toujou ba nou pri yo sou Shopify la, n ap toujou montre nou tout bagay k ap pase. Se sa. Alright, nan moman la, nou a yon total de, ban m gade m wè, ban m montre sou Shopify la ankò. Nan premye store a, nou a 6000. 6965. 6965, let me check. Epi nan dezyèm store a, nou nan 920, 629 mil, ha? Chif yo anpil. Chif yo anpil. 629 dola pwen 86. Se sa. Chif yo anpil. Sa vle di nou gentan vize 600 konbyen mil? 600 mil dola. E w ap fè l. Pafè. E pou sa m motive la. So, kounye a la, kisa w pral fè? E jan m te di w deja, depi kòb ap antre, sa k pi enpòtan se pwomosyon an. Yeah. Kounye a, kisa ou menm ou panse fè? E envesti nan pwomosyon toujou menm. Paske kòb sa la, e m sipoze envesti nan pwomosyon yo. Donk, e plis toujou. Premye kòb la, Shopify depoze l deja sou account mwen an. Ok. Ok, yo depoze l deja sou account mwen an, premye kòb la. Sipèb, sipèb. Sipèb. Yo gentan depoze premye kòb la sou account mwen, m ap tann yo fè lòt vèsman yo, ou konprann? Donk, e sa pou m fè menn se envesti nan pwomosyon toujou menm. E sa ki dropshipping nan menm pou mwen menm, se envesti nan pwomosyon. Se tout bagay. Envesti nan pwomosyon. But pwomosyon pa koute nou pakèt kòb. Pwomosyon pa koute nou pakèt kòb ke sa. Pa bliye TikTok la tou, li ede nou. Li ede nou anpil. Avèk videyo sa m te di w nou t ap fè nan stil kliyan yo, bagay sa yo, epi nèg Fiverr yo, nèg sa yo, nèg yo bon. Yeah, yeah. Donk, m pral envesti nan pwomosyon pi rèd, men depi kounye a menm pou n ka fè lòt ti bagay yo aprè, men that's it. Se sa. Ti poul sa n ka tou bay moun yo l, konprann depi w gen yon bagay ou anvi fè, yon videyo, bagay sa yo, pou pi fasil, an nou di videyo pwodui, ou gen dwa tcheke sou Fiverr menm jan nou menm n ap fè l la. Sa k fè nou ba w poul sa yo, se yon fason pou nou ka ede w. Ede w. Paske n ap fè videyo, bèl videyo pwofesyonèl pwodui, nou jis pran link pwodui a nou voye bay moun sa yo. Epi moun nan fè videyo pou nou. Yeah, 10 dola, 15 dola, videyo pwofesyonèl. Epi menm videyo 10 dola, 15 dola sa yo k ap fè store yo mache, nou itilize yo pou Facebook, nou itilize yo pou TikTok, avèk tout lòt platfòm nou menm n ap itilize yo. So, Josma, tout moun wè, konprann, nou leve granm maten, nou still toujou al nan gym, nou still toujou ap frape. Gen anpil moun nan kòmansman ki te panse se bagay tankou ki anrejistre deja n ap fè. Se sa k fè ou menm si w ap gade videyo sa lòt kote, ou gen dwa monte sou stati nou chak jou, w ap wè n ap pibliye ti videyo, e sa n ap fè. An gwo, Josma lakay mwen vre, Josma dòmi. Men chanm Josma, men chanm mwen, men chanm Dias, men chanm chèf la, ou konprann, depi nou leve. N ap fonksyone chak jou, every day, every night. Donk, pa gen kanpe, e m panse ke n ap atenn objektif la paske nou sou bon wout la. You know what, man? Ou konn sa m ap reflechi, man? Tout lide m, se pou 300 konbyen moun ki mete sou 4 yo fè order. Enben se sa, se sa k fè m te di w. Ann imajine nou, paske menm m ap panse gwo chif menm. Nou gen 321 moun ki achte yon pwodui a 199 dola. Ou konn konbyen kòb nou t ap fè? Nou t ap fè 63 879 dola. Enben se sa k fè m di w nou pral fè. Nou t ap tou fini pwojè a jodi a. Moun yo t ap di manti. Enben, moun yo t ap di manti pou fè chif sa yo. Ou pa ka kont yon moun di w manti. E sa fè mwen menm m pa bay tèt mwen pwoblèm kòmsi pou moun ki bezwen demanti m, oubyen yon moun kòmsi ki ap chèche detounen m nan wout kote m ye a. Ou konprann? Ou di m manti sa se afè pa w, men 63 000 dola e pa 63 000 dola pa w li ye. Se 63 000 dola pa m. Lè w di m manti an, m ap still toujou gen 63 000 dola m nan. Èske w konprann sa m vle di w la? Donk, e tout mwen menm ide m se sa. Se chif sa. Si moun yo te ka kòmanse pran aksyon, m t ap tou fini pwojè a jodi a. Epi sa k bon an, wè chif sa, kanmenm w ap fè l pou kisa? Nan lè nou t ap fè premye reyinyon nou, kòman nou pral fè bagay la, epi m te montre w chif mwen k ap antre nan yon mwa. Ou te wè chif sa l miltipliye pa X. Mwen bay moun yo li. Di l men met yon ti son ladan Jas. Misye fè plis ke dola. Mete kik ladan wi Jas. So, sa vle di chif sa yo. Pa met kik ladan. Fò moun yo ka tande chif yon blan k ap fè. Fò moun yo ka tande chif yon blan k ap fè pou yon mwa. Fò n konprann tou. Li pa yon mens afè. Nou menm tou n ka fè l. Jan m ap fè l la. E konsa m kòmanse. Konbyen jou n gen la? Nou gen, nou gen bon ti jou la. Nou prèske atenn 20 jou la. Nan jou k ap vini yo. Tèlman jou ap pase nou pa ka. Jou ap pase rapid. Sa vle di nou vin nòmal kounya la. Si lan yon jou sa la, m gentan a 7594 dola. Pwen 86 santim, pa se santim. Nan ti kal jou sa yo, pandan se tan m kòmanse a zewo, m pa envesti yon goud, se menm kòb sa yo k ap fè pwomosyon ankò, k ap peye maketing pou fè pwomosyon pou store a. Ou menm tou ka fè l. Se sa, tout moun nèt ka fè l. Gon moun ki poze m yon kesyon menm. Gon moun ki di konsa, èske moun Ayiti ka fè dropshipping? Men sa k gen Ayiti a. Dropshipping, e-commerce an jeneral, vin nou pa jis kite l nan dropshipping nan. Poukisa mwen menm mwen fè e-commerce, tankou m kreye brand, fè tout bagay sa yo. Dropshipping nan m te fè l avè w nan sans paske nou pa t vle envesti lajan, nou te vle fè yon bagay mwens depans posib. But pou yon moun Ayiti kòmanse nan biznis sa, w ap jis bezwen yon LLC. LLC a, se tankou yon konpayi ou fè Etazini pandan ou se yon etranje. M ap tou ba nou paj sa, jis make Incfile, jan l ekri nan ekran la, incfile.com. La, a mwens ke 300 dola, w ap kreye yon LLC. Epi moun ki Ayiti a ka kreye yon LLC. Aha. Moun Ayiti a ka kreye l. Epi tou m gen videyo sou chanèl mwen an tou ki montre jan pou moun yo fè bagay sa. E lè m fè videyo sa, gen moun ki di gen moun ki pran nenpòt 3000 dola nan men yo pou ap, an nou di pou fè l pou yo. So, depi w Ayiti ou gen yon LLC, gras avèk konpayi sa, w ap ka aktive Shopify, w ap ka gen Stripe, w ap ka gen tout bagay ki egziste pou lòt peyi yo, epi w ap ka kòmanse nan biznis ou san pwoblèm. Super, ben super Ben. Moun Ayiti yo, nou nan batay la. Tout moun nan batay wi. Nou ladann wi. Tout moun, tout kote. Tout moun yo di. Okontrè biznis sa, m ap fè l depi lè m Chili. Chili, ou pa ka fè l konsa tout tan w pa gen yon LLC. E mwen menm, m Chili, epi m gen konpayi m isi, m ap peye taks. Sa se bagay ki, tankou nan tèt moun yo, yo gen dwa fè ouf, ou konprann? Men li pa anyen, li pa anyen. Depi nou vle n ka fè l. That's it, man. Antouka, man, pa gen pwoblèm, man. M panse ke jodi a la, man. Nou te vle jis bay yon ti update. Sa pi enpòtan fò n bay moun yon ti update, men m pa konn sa n pral fè aprè midi a, men nou la, n ap gade, epi tout bagay m ap fèt, pwomosyon m ap fèt, epi m ap ba nou update de tout pri yo k ap moute. M pa gen anyen pou m fè ankò. Nou pa gen anyen pou n fè ankò. Sèlman ba nou update de pri yo k ap moute. Depi m fin pran ti kafe, m fin manje nan maten, se vin chita la, gade update mwen. Kounye a la, ou konn sa k bèl la, m lage nan fè ti TikTok mwen, m lage nan fè live mwen, paske m pa gen anyen m fokis sou yo ankò. Tout sa k sipoze fèt yo, m gentan fè yo deja. M pa gen anyen m fokis sou yo ankò. Sa vle di ke m ap dòmi, biznis mwen ap mache. Yè swa m ap dòmi. Store ou gentan pran. Yeah! M ap dòmi, m ap dòmi, m fè plis ke konbyen order. Èske w konprann sa m vle di? Sa vle di sa k pi enpòtan. W ap dòmi, w ap fè kòb. E nan sa m te vle rive a. Depi w p ap dòmi, ou p ap fè kòb. Ou p ap janm fè kòb. Ou p ap janm fè kòb. Fraz sa m tou kenbe li. That's it. So, entrepreneur an jeneral, Josma gentan 7594 total kòb li antre nan 2 store yo. Pwen 86. Pwen 86 li. Chak santim konte. Pwen kòm. Antre mete email ou, entrepreneur. That's it.